Mwen salye ou kèlkeswa kote w ap tande nou enpe patou nan mond lan. Donk nou kontan avèk ou nan kad refleksyon ke nou ap fè nan sou kesyon la fen dè tan. Fò m di w se pli k enpòtan paske nou nan yon tan kote ke nou bezwen reflechi plis sou la fen dè tan ke tout lòt bagay. M ta di sou la fen di mond plito paske le mond l ap touche a sa fen e Danyèl nan Danyèl 9 vèsè alò nan Danyèl 9 vèsè 26, 27 yo, Danyèl pale de 3 gran evènman ki ta dwe pase nan fen tan an. E youn nan yo se te la venue de Adon Yeshua sur terre, sa mort, son enlèvement. E paske li di Après les 69 semaines, un oint sera retranché, il n'y aura rien. En parlant de les 70 semaines de Daniel, sa se te la venue, la mort et la résurrection, en fait, l'enlèvement d'Adon Yeshua. Se, nou konnen se youn nan pi gwo evènman ke latè konnen. E c'est la venue de Dieu sur terre. En la personne de son fils, epi mouri pou limanite tout sa, donk se sa ki fè pakou mond lan. Answit li te pale de la destruction du temple d'Israël et de la ville d'Israël. E li te pwofetize te gon chèf ki ta pral vini pou detwi vil la ak tanp lan. Anfèt, li pale de yon twazyèm evènman ki se, m ta di, la semaine d'alliance de la bête avec les habitants de la terre. Evènman sa a ki te, ki k ap dènye evènman k ap mete fen avèk gè ki egziste antre sen yo avèk Satan, ebyen nou sanse ladann la a, kote ke e gen yon alyans parèy ki t ap siyen 14 me ki pase yè la. Men pa rapò avèk kowonaviris lan k ap boulvèse lemond, ebyen yo ranvwaye li pou 11 oktòb k ap vini la. Donk kòman pa panse, kòman pa reflechi avèk sè choz piske Pandan dè e dè e dè e dè zane, lè tewolojyen yo ap preche legliz la ke li p ap wè dènye moman Danyèl la, dayè li di sa konsène sèlman Izrayèl, men mwen gen yon bòn nouvèl pou nou, se yon bòn nouvèl, kote ke tewolojyen yo aktyèl, y ap reflechi pou yo di, bon, genlè yo ta twonpe sou kesyon 7 ane nan syèl la. Poukisa yo di sa? Paske yo di, e yo wè ke Danyèl pa atribye tout semèn dalyans lan avèk pèp Izrayèl la. Se ta sèlman dènye mwatye semèn nan 42 mwa a ki ta konsène le pèp Izrayèl, paske Danyèl di, nan mwatye semèn nan, il fera cesser le sacrifice. Donk, daprè yo menm, grand tribilasyon an, gwo manman tribilasyon an ta dwe dire 3 zan e demi. Donk, sa ta vle di ke premye tranch lan, se ta, m ta di, si gon grand tribilasyon e ke Adon Yeshua ta ap epanye legliz la de grand tribilasyon an, enben, fòk ta gen yon petit tribilasyon. Enben, yo di ke petit tribilasyon an, se ta premye tranch 3 zan e demi an, Donk, sa ta vle di gen lè legliz la, se pa nan premye twazan edemi an l ap anlve, se ta omilye, au milieu. Donk, se tan redui, ap redui la an twazan edemi, se kanmenm yon gwo espwa pou lè tewolojyen, paske yo soti 2000 an, yo travèse nan setan, e jounen jodi a y ap reflechi pou yo wè èske se pa twazan edemi ke legliz la pral pase dan le syèl. Mè byeneme frè e sè, nan yon tèl sitiyasyon, nan yon tèl moman, donk èske pandan ke latè boulvèse, kowonaviris ap tiye moun tout kote, aktyèlman la chak jou yo di nou ka an Ayiti yo ap ogmante, èske legliz la ap anlve vrèman anvan moman sa a? Èske tewolojyen yo te toujou gen tò depi dèzane y ap preche bagay sa yo? Donk nou bezwen jounen jodi a reflechi. E reflechi ki kote pou refleksyon nou an sòti, se dan lapawòl. Se lapawòl mentnan pou nou li, pou nou di bon vwala, èske tewolojyen sa yo te janm t ap di nou laverite? Paske fòk nou prepare nou pou moman sa. E si jamè n ap rive ladann, jiska prezan, bon, mwen menm mwen pa di sa, men nou pral verifye lapawòl pou nou wè kisa lapawòl ap di nou. E lapawòl di nou, pou nou simonte moman sa, fò nou rete nan lapriyè, nan konsekrasyon, eksetera. Donk, Adon Yeshua nan, m ta di nan Matye chapit 24, apati de vèsè, m ta di 36 jiska 42, ebyen, li bay yon egzanp, yon konparezon. Lè lapenn kòmanse, li di disip yo, an s ki a trè avèk le jou. Donk sa ve di, an s ki a trè avèk le jou e lè de son retour. Donk, retou Adon Yeshua, 1, li gen yon jou pou sa, 2, li gen yon è pou sa, donk se nòmal, paske anndan jou a, li fò l vini nan yon è presiz. Li di li pa konnen l, ni se sèl Papa l ki konnen l, menm lèzanj pa konnen l. Men, nous avons un jour et l'heure pour son avènement oubyen son retour. Anfèt, li konpare le jour de son avènement avèk sa ki te pase avèk delij de Noye. Li di ke menm jan sa te pase nan peryòd delij de Noye a, lèzòm t ap pran plezi yo, manje, bwè, e kriye lapè, Ebyen, li di yon rin soudèn vini sou yo, yon lapui vin tonbe la, e yon grenn pa chape. Donk, li pral di konsa ke, ebyen, se menm bagay la ki pral fèt lè l tounen. Lè l tounen, asavwa pandan ke lèzòm ap manje, ap bwè, ap byen pran plezi yo e ke nanm moun pa Elohim yo menm nan touman, ebyen, pandan y ap di yo menm yo alèz, y ap vwayaje, y ap fè tout bagay, ebyen, Adon Yeshua ap tounen nan yon moman kote l ap pran moun pa l yo e yon grenn nan yo p ap chape. Paske li fin bay konbyen, alò konparezon an, menm kote a li di de moun k ap ansanm, y ap pran youn, y ap kite lòt la. Donk sa vle di li tou pale de lanlèvman, li pale de jou a, li pale de lè a, li pale de kisa ki pral genyen pou moun pa Elohim yo nan jou a, paske li di de moun k ap ansanm, y ap pran youn, y ap kite youn, epi li di egzakteman kisa ki pral rive moun sa yo yo menm ki pa t obeyi ak levanjil, ki t ap viv nan mechanste, nan debòch. Donk sa vle di, Adon Yeshua pa kite anyen kòm detay, Men rappelez-vous, se yon jou. Donk, jiskaprezan la m ka di, jou sa a pa ka jodi a. Paske jodi a, lemond nan boulvès. Ò, Adon Yeshua di nan moman l ap vini an, lemond ap an pè. Donk, sa vle di, si lemond an boulvès aktyèlman la, lèsen ap toujou an boulvès. Men si lemond an boulvès, lemond poko gen lapè, Adon Yeshua poko ka tounen, paske li di nan moman l ap tounen an, se ap yon moman de pè, kote lèzòm ap byen manje, byen bwè, sa vle di p ap gen grangou sou latè. E m ap di w, Pap la di nan jou k ap vini la yo, pa pral gen grangou sou latè pou payen. Pa pral gen pwoblèm vwayaj sou latè pou payen. Donk, pa pral gen lagè sou latè pou payen. Latè pral met tèt yo ansanm pou yo fè tout latè vin yon sèl vilaj. Donk, lòm vrèman pral byen manje, byen bwè, e yo pral kriye pè e sirte. Adon Yeshua pa sèlman pale de ces choses, men lapôtre Pierre osi, nan 2 Pyè chapit 2, le vèsè, m ta di 5 a 12, li menm osi li fè mansyon de 2 evènman sa yo ke nòmalman nou ap fè ti refleksyon sou yo, ki se sa ki te rive nan peryòd delij Noye a, ke li rele lansyen mond. Lansyen mond, mond isi gen rapò avèk lèzanimo, lèzòm, paske lèzanimo yo te detwi, Elohim te detwi tout moun nèt, tout bèt yo, esepte sa yo ki te nan bato a, nan bato a. Donk, se sa k fè Bib la rele tan sa lansyen mond. Alò, lansyen mond, se tout moun ki te abite sou tè a, tout bèt ki te abite sou tè a, lansyen mond de la chè. Mentenan, nou vin genyen yon nouvo mond, kote ke 8 pèsòn sèlman te sove. E ke jounen jodi a nou vin gen yon lòt mond paske lemond repeple ankò atravè atravè lo e pitit li yo. Atravè plito la famiy Noye. Anfèt li pale tou, lapôtre Pierre pale tou de sa ki te pase pou Sodòm e de Gomò. E ke pi devan n ap fè yon ti reflechi sou sa osi. Ebyen, li di konsa ke, ebyen, menm jan avèk toulède sa ki te pase nan peryòd sa yo, ebyen, nan jou Senyè a, se sa ki pral pase tou, kote moun, m ta di le juste, Lo, ki te vrèman t ap boulvèse tèt li parapò avèk sa moun Sodòm e de Gomò t ap fè ozyé d'Elohim, menm jan jounen jodi a sen yo gen gwo pwoblèm jan yo wè lòm ap fè mal, ebyen, li di konsa ke, ebyen, vwala, menm jan an tou, ebyen, genyen yon dife ki vini, alò Elohim retire lo, m ta di jis yo, de Sodòm e de Gomò, epi li, m ta di, fè dife vini e brile Sodòm avèk Gomò. Donk nou konnen ke nouvo mond lan se dife, se dife k ap detwi yo. Li di ke, e ben, youn pa chape. Donk, anpil doktè yo di ke legliz ap anlve pou l kite, pou li ta kite, pou l pa, pou l ta epanye, m ta di, moman de tribilasyon ki pral pase a. Men le pwoblèm avèk sela, se ke tout konparezon Adon Yeshua yo tonbe nan dlo. Paske nan grand tribilasyon ap gen moun sove. Alòske ò de moun ki te nan bato yo pa gen pèsòn moun ki sove ankò, Bib la di tout mouri. Ò de lo ki te soti nan vil Sodòm e Gomò, tout rès yo boule. Donk nan tout konparezon Adon Yeshua yo, pa gen sove an de repriz. Donk, si Adon Yeshua konpare de de, m ta di, pasaj sa yo, donk pa gen sove an de repriz, pa gen boule an de repriz. Se sove, answit brile. Epi dezyèmman, tout bagay sa yo te fèt o menm jou. E sa k fè w pral wè tèks la di, Le jour même où Elohim retire l'eau de Sodome et de Gomorrhe, li boule l. Donk se jou a menm. Pa gon tan ki te pase avan, eksetera. Donk nou kapab wè ke anpil, anpil, anpil bagay ke lè tewolojyen eksplike nou, se pa sa ki ekri nan Bib yo vre, nan Labib. Donk nou pa konnen poukisa tout sa yo di kontrè a sa Bib la di, men alò nou pa ka di nou pa konnen, paske le dyab li ap travay seryezman kontre limanite pou kenbe nou nan fènwa. Mè byeneme frè sè, nan 1 Tesalonisyen chapit 5 vèsè premye a 3, nou jwenn ke lapotre Pòl li fè yon rale osi sou le jour du Seigneur. Alò, nou wè ke nan tout kò Bib la, li montre ke Genyen yon jou, yon jou pou retou Adon Yeshua. Yo rele l le jour du Seigneur, le jour de l'avènement. Donk, li gen plizyè non e nou wè tou Labib di se osi le jour du jugement. Donk, sa vle di, jou sa a Adon Yeshua ap tounen an, se li menm ki le jour prepare pour le Seigneur pour son jugement. Donk, nan Ak chapit 17, Labib fè nou mansyon de sa osi, kote ke E li di ke Elohim sirpase tan dinyorans yo, li fè apèl mentenan a tou lèzòm an tou lye, a tou lèzòm an tou lye, san zesepsyon, pou yo repanti, poukisa? Paske li fikse yon jou pou li jije lemonn. E li di jou sa a, jijman sa a ap fèt pa Pitit li a ke l te resisite a lakwa. Donk, sa vle di, se yon jou tout bagay sa yo fikse pou yo fèt. Anndan jou sa a, pawòl la di nan 1 Tesalonisyen 5, vèsè premye a 3, li di konsa ke, ebyen, frè m avèk sè m yo, an se ki a trè avèk le jour du Seigneur, nou pa bezwen moun fòme nou sou sa. Donk, nou konnen ke Senyè a ap vini nan jou kote lèzòm pral di pè e sirte. E, enben, yon rin soudèn ap rive sou yo, tankou lè doulè debake sou yon fanm ansent, epi li di pa gen youn k ap chape. Anfèt, lòske anpil moun ap di, bon, Adon Yeshua, e, nou, nou, pa gen moun ki konnen jou a ak è la ke Papa. Men, Tan an, n ap konnen l. Paske li di tan an. Li pa di jou a, kòmsi pou l ta bay yon dat, li di l ap vini nan tèl ane, nan tèl jou. Li pa bay è la, 1, men li bay moman an. 1, li presize a plizyè repriz, li di l ap vini dan lanui. L ap vini dan lanui vle di ke se yon moman kote ke peche a ap pwès sou tè a. Epi li di, l ap vini nan yon moman kote lòm ap di pè e sirte. Lè mechan pral kriye pè e sirte. Donk sa vle di, toutotan poko gen lapè ak sirte, ebyen, Nou pa nan jou retou Adon Yeshua. Donk, fò nou entèlijan. Se sa k fè Pòl di jou sa a pa ka siprann nou kòm en volè. Li pral di konsa, wi, l ap siprann moun k ap dòmi yo, se ap yon, Adon Yeshua ap vini kòm en volè, men pou se ki son dan lè tenèb. Men li di, pou nou ki sòm dan la limyè, jou sa a pa ka siprann nou kòm yon volè. Paske n ap okouran. N ap okouran. Ni Adon Yeshua tou, li te di disip yo kilè egzakteman pou yo konprann ke jou sa a pral rive. Li di yo, Lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel, que celui qui lit comprenne. Donk, sa vle di, li te gentan di yo, li pa di yo jou a egzakteman, li pa di yo lè a, men li di yo peryòd la. Li ba yo peryòd la, li ba yo kisa k ap genyen, paske li di lèzòm pral di pè e sirte. Aktyèlman la, èske nou ka pale de pè? Nou ka pale de sirte? Non. Lèzòm, kèlkeswa moun li ye a, li boulvèse. Enben, lè Adonai Yeshua pa ka vini nan moman an. E sa k fè se sèl moun ki p ap reflechi k ka di bagay sa yo. Moun k ap li Labib pa ka di ke Adon Yeshua ap vini kenpòt lè, pèsòn moun pa konnen. Donk sa yo se moun ki pa gen rema Elohim, ki pa kole ak Elohim, ki pou repete bagay sa yo, paske gon bann a on pakèt detay Adon Yeshua bay sou son retour. Ok, donk, pa egzanp nan Apokalips li di konsa ke Voici je viens bientôt, epi li di, ke moun k ap pratike lajistis pratike plis ankò, ke moun k ap fè mal fè plis ankò. Poukisa? Paske li di l ap vini dans la nuit, kote ke latè ap fè nwa, moun ap fè anpil peche contre les saints d'Elohim. Donk, sa vle di kisa, mes bien-aimés frères, sœurs? Jou sa a, nou pa konnen egzakteman ki jou, nou pa konnen egzakteman ki lè, men nou konnen ki peryòd, nou konnen ki moman. Okontrè, tank Pap la ap pale de paix et sûreté sur terre, ebyen, l ap prepare an menm tan du coup le jour du Seigneur. Amen. Finalman, Labib eksplike nou poukisa semèn dalyans lan la. Li klè, li nèt e mwen ta di ki pa gen anyen kache ladan l. Nòmalman lè mwen t ap kòmanse a, mwen te di ke Daniel pale de 3 evènman majè k ap genyen dans la dernière semaine de Daniel. Youn nan yo, se te la venue d'Adon Yeshua sur terre ki ap klotire les 69 semaines, paske li di 7 semèn e 62 semèn jiska lwen. Donk sa vle di jiskaske Mesi a rive sou tè a. Epi li pral di aprè lè 62 semèn, sa vle di rive Mesi a sou latè mete fen avèk lè 69 semèn. E pou demare la dènyè semèn de Danyèl, li di le Mesi, le menm wen ki te rive sou tè a ki, m ta di, kanpe lè 69 semèn, ebyen li pral retranche de la tè. Donk, anndan dènye semèn nan, le wen sera retranche de la tè, men li p ap genyen siksesè, p ap gen pèsòn moun ki ap ranplase l. Donk, sa se premye evènman, donk nou konnen ki fè anpil eko sou tè a. Answit, li di, Un chef qui viendra détruira la ville et le sanctuaire d'Israël. Donk, nou konnen sa te pase an lan 70 avèk jeneral Titus. Answit, li di, devastasyon yo ap kontinye jiskaske tèm gè la, e gè la rive nan tèm ni, nan bout li, pou l fini. Epi li di, men pou mete fen avèk gè la, ebyen labèt pral fè yon alyans avèk plizyè pandan ine semèn. Et durant la moitié de la semaine, il fera cesser le sacrifice et l'offrande. Donk, lapawòl li klè. Donk, mentnan nou ka defini semèn sa a pou ki sa li la. Nou konnen ke nan Lik, nan Lik chapit, èske, non, se plito nan Jan chapit 11 lan, nan Jan chapit 11, vèsè 50, 50, 49, 50, 51, 52 yo, ebyen, nou ap jwenn yon istwa, men nan istwa sa a, yo di nou konsa ke, ebyen, mesye yo di, si nou pa fè yon jan avèk Adon Yeshua, e nou tout ap fini pa kwè nan li, e finalman, lè Women pral vini, y ap detwi nou, y ap detwi vil la, y ap detwi tanp lan, y ap detwi pèp la, y ap detwi nasyon an. Donk, yo di fò yo fè kèlke choz. Men la etan, Kayif, le souverain, a cette époque-là, pral pran lapawòl pou l di, mesye, nou manke reflechi, vaut mieux ke yon moun mouri pou tout la nasyon e ke olye ke tout la nasyon peri. Ebyen, Bib la di li te pwofetize a lepòk la, se pa quelque chose li di de lui même, men li t ap pwofetize e ke Adon Yeshua ta dwe mouri, epi pou e la nasyon d'Israël, men li di se pa sèlman pou la nasyon d'Israël, men pou tout pitit Elohim yo ki anndan nasyon yo. Donk, egal, nous avons la mort d'Adon Yeshua pour la nation d'Israël et pour les enfants d'Elohim éparpillés sou tout latè nan lòt nasyon yo. Donk, kisa ki pase, se ke la nation d'Israël dwe rantre e les enfants dans les nations dwe rantre. Donk, sa se le mystère de l'église, le mystère du royaume d'Elohim, ebyen, lapôtre Paul eksplike nou fenomèn sa a nan Women chapit 11 lan, apati de vèsè 25, 26 et 27, kote li di konsa, Je ne veux pas, frères, paske l ap pale avèk les païens, Je ne veux pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance à propos de ce mystère, c'est qu'une partie d'Israël est tombée dans l'endurcissement pour faire rentrer la totalité des fils d'Elohim au milieu des nations. Donk, anfèt, li di, Ensuite, tout Israël sera sauvé, selon qu'il est écrit, Le libérateur viendra de Sion, et l ap detounen de Jacob les impiétés. Donk, les 70 semaines de Daniel, se pou detounen du peuple Israël toute impiété, tout peche. Donk, anfèt, 70 semèn nan pa gen dwa fini pou ke pèp Izrayèl la pa ratibwaze. Donk, kòman sa ap fèt, mes bien-aimés frères, sœurs? Kòman legliz kòmanse? Legliz kòmanse avèk sèlman le pèp Izrayèl, e ki pa t genyen yon grenn payen ladan l. Lè w ap li Actes chapitre premye jisko chapit 9, ebyen, legliz pa t gen anyen pou l wè avèk les païens. Donk mentenan nan Acte 10, nou pral jwenn konvèsyon Kònèy. Nan Acte 11, pawòl la pral klè pou li montre ke les croyants, les apôtres, yo tout yo te leve kont lapôtre Pierre, paske yo aprann ke Pierre te ale kay payen, kay Kònèy. Donk mentenan Pyè rakonte istwa la, la mwen nan jis Acte 11, epi e li rakonte yo istwa la, e sela etan yo di kòlè yo bese. Donk mentenan yo pral di yo louwe Elohim dèske li ouvè pòt la tou pou lè payen. Donk legliz la kòmanse san pèsòn payen ladann, li pral kòmanse, payen yo pral kòmanse rantre anndan legliz la nan Acte 10. Mentenan, l ap pase pran yo, e lapôtre Pòl di fòk yo fin rantre nèt anvan asoupisman soti sou do Izrayèl. Ebyen, lakesyon pou nou ta poze, se kilè y ap fin rantre? Yo te gon kote yo kòmanse rantre, yo gon kote pou yo fin rantre, pou legliz la tounen nan men Izrayèl ankò, kòm jan l te kòmanse a. Donk mentenan, kilè sa ap fèt? Mes bien-aimés frères, sœurs dans le Seigneur, ou menm k ap tande frè w atravè lemond, jounen jodi a se pa jou pou n ap fè kòlè, pou n ap kite ògèy frape kè nou, paske e lapôtre Paul pa di jiskaske les païens soient enlevés, men l di jiskaske les païens soient entrés. Antre ki bò? Pawòl la di depi le tan de Jean Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est forcé et ce sont des violents qui s'en emparent. Donk, se la y ap rantre a, se nan wayòm nan. Se la y ap rantre a, se nan legliz la. Yo pa di jiskaskil sont enlevés, men jiskaskil soit antre. Antre. E kilè yo kòmanse antre? Nan Acte 10. Yo kòmanse rantre. Donk, mentenan, yo gen pou y ap rive nan yon limit pou yo fin rantre. Enben, ki lè y ap fin rantre? Y ap fin rantre nan premye tranch mwatye semèn nan. Premye tranch mwatye semèn sa w tande doktè yo, teyolojyen yo ap di ke li tribilasyon an pap twò grand lan, ebyen se pral tribilasyon ki pi terib pou kwayan pitit Bondye nan mitan nasyon yo. Paske nasyon yo, piske yo pral fè alyans ak labèt, depi se kwayan, depi se pitit Elohim ki nan mitan nasyon yo, enben yo pral touye yo. Se apati de la, ou pral wè ke yo pral pale de l'image de la bête nan Apocalypse chapitre 13. Donk, maintenant mes bien-aimés frères et sœurs, se apati de la nan premye mwatye semèn sa a ou tande ke Bib la pale a, se lè sa a, enben, tout kwayan nan mitan nasyon yo, ki se pitit Elohim nan mitan nasyon yo, pral konnen tout koulè, tout koulè de lakansyèl. Paske yo pral touye yo, yo pral devore yo nan moman sa a, tout peyi kote ki pral siyen akò sa a, pou ke moun ka manje, ka bwè, ka vwayaje, fòk yo asepte mak lan, ebyen, yo pral touye pitit Elohim yo nan premye mwatye semèn nan, e sa k fè w wè yo di li pa apatyen a Izrayèl. Izrayèl pa konn anyen nan premye mwatye semèn nan, Izrayèl pa nan anyen moun nan premye mwatye semèn nan, paske w ap wè, tout peryòd ki apatyen avèk Izrayèl li menm, se dezyèm mwatye semèn nan, se 42 mwa a, se 1260 jou la. Donk, ki sa k pase? Se li k konsène Izrayèl, e se li k pral mennen Izrayèl dan la repantans nasyonal. Mentenan, ebyen, apati de premye mwatye semèn nan, ebyen, tout kwayan nan mitan nasyon yo pral rantre. Men y ap rantre par la mort, non par l'enlèvement. Tout bagay yo te konn di nou deja yo mezanmi se du mensonge. E answit, nou pral genyen dezyèm mwatye semèn nan mentnan ki konsène le pèp Israël sèlman, ki n'a rien à voir avec les nations paske se les nations au milieu, au mwatye de la semèn ki pral rasanble pou y al atake Izrayèl. Donk, pou yo atake Izrayèl, fòk tout pitit Elohim yo ki nan nasyon yo fin rantre. Donk, mentenan, se apati de la, e lapotre Pyè di nou, ebyen, gon pati ki dan andisisman, ebyen, pou yo sòti nan andisisman an, fòk tout kwayan, tout pitit Elohim yo ki epapiye yo fin rasanble e yo rantre. Mentenan, lè yo fin rantre, se tout nasyon yo ki pral al atake Izrayèl, paske lè sa a, pa pral genyen, m ta di, pitit Bondye ankò nan mitan nasyon yo. Donk, Bondye pa annafè ak nasyon yo ankò. Mentenan, yo pral atake Izrayèl. Lapawòl nou di ke lè m fin rasanble pèp Izrayèl la, m pral rasanble lè nasyon pou y al atake Izrayèl, e la, m pral rantre nan jijman avèk yo. Donk, mentenan yo pral atake Izrayèl, e nan atake Izrayèl, Izrayèl pral resevwa un esprit de grâce nan moman sa a, e sa k fè w wè nan Apokalips 13, non, non, nan Apokalips 12, je crois le verset 6, li di konsa gon lye ki prepare pour la femme, ki se Izrayèl, ebyen pou ke yo nouri pandan un tan des temps et la moitié d'un temps. Donk, pandan 1260 jou, nan menm tèks sa, si w li pi devan. Donk, mentenan, tan sa a, li konsène sèlman Izrayèl. Donk, cette semaine d'alliance, li konsène e les croyants dans les nations et le peuple d'Israël ki gen pou repanti de fason nasyonal. Vwala la verite mes bien-aimés frères sœurs. La verite ke nou tout bezwen konnen. La verite nou tout paske pa gen anyen ki kache. Pa gen anyen ki kache pou moun ki kole ak Bondye. Pa gen anyen ki kache pou moun ki renmen Bondye. C'est ce que la parole nous dit nan nan Daniel 12. Li di Daniel ou menm al dòmi. Men nan e bagay sa yo ap rete kache jiskotan de la fen. Li di otan de la fen bagay sa yo ap revele. Kòman li di? Li di, Beaucoup seront purifiés, justifiés, lavés, épurés. Epi li di, lè mechan ap fè lemal, yo p ap konprann anyen, men ceux qui auront de l'intelligence comprendront. Donk, nou pa gen dwa pa konprann bagay sa yo. Nou pa ka pa konprann yo. Donk, yo la, yo la pou nou. Verite yo la pou nou. E m ap fini maten an pou m di nou konsa, pa kite moun k ap egare nou, k ap di nou konsa ke entèprete Labib mal, paske gon tèks nan 1 Korentyen chapit 13, e vèsè 9 ki di nous connaissons en partie et nous prophétisons en partie, ça n'a rien à voir avec la connaissance ke nou bezwen pou nou sove. Ça n'a rien à voir. Sa a li gen relasyon avèk kantite konesans nou gen jodi a ki revele a nou menm e kantite konesans nou gen pou n genyen lè nou soti nan kò sa a. Men an se ki a trè avèk konesans nou bezwen jodi a la ki gen pa rapò avèk levanjil, nou pa gen dwa manke yon kal. Yon kal. Paske le Sentespri vini pou l kondwi nou dan tout laverite. Se pa yon ti kal verite, se tout laverite, mes bien-aimés frères, sœurs. Donk, mentenan, frè m avèk sè m yo, sa a pa gen anyen pou l wè ak laverite ke nou dwe konnen. Sa gen rapò avèk kantite verite nou konnen jodi a ak kantite verite nou gen pou n konnen. Paske li pral di, jodi a, nou konnen an pati nan tout verite yo, nou pral konnen jan pou nou konnen. Poukisa? Paske li di, Les choses révélées sont à nous, les choses cachées sont à Elohim. Ò, gon lè ki pral rive, tout sa ki te kache, ki rete a Elohim, li pa di nou jodi a, li pral di nou nan jou k ap vini yo, lè nou rantre dans la gloire. Ok. Men pa kite moun egare nou avèk tèks biblik sa yo k ap di nou ou pran pòz ou konnen. Wi, ou dwe konnen! Ou dwe konnen tout sa ki apatyen avèk le salut. Paske pawòl la di, volonte Bondye se pou tout òm swa sove e parvenir, wè, parvenir à la connaissance de la vérité. Donk jounen jodi a fò nou entèprete labib jan nou dwe entèprete labib. Pèsòn moun pap limite m nan konesans Elohim. Pèsòn moun sou tè a. Ok, paske lè pou yo te egare m nan li fini. Donk nou dwe konnen tout laverite. Lapôtre Paul, lè l ap kite les anciens d'Éphèse, ebyen li di yo, mwen pa t kache nou anyen pa rapò avèk sa nou dwe konnen, sa Elohim te revele nou. Donk, ben, bien-aimés frères, sœurs, e se yon plezi pou mwen, pou mwen pataje la connaissance de la vérité de la parole avèk ou. Donk, mwen menm, e pa chans mwen pran, paske m pa t janm wè lapôtre Paul ki t ap repwoche tèt li pou yon bagay li te di, epi tou ki pa t verite. Petèt gen de bagay nou ka konprann yon jan jodi a, nou konprann ni plis demen, men sa nou di jodi a pa gen dwa mansonj. Sa n ap di a pa gen dwa mansonj. Menm jan m t ap di avèk frè lan, mwen te toujou konnen la marque de la bête, li te la depi okòmansman, sepandan, e mwen potko dekouvri ke l t ap rive nan yon tan li t ap vini e vizib. Men sepandan, mwen te konnen l te la depi okòmansman e m p ap janm tounen sou sa. Elohim beni nou tout, mwen renmen nou tout. An nou pran le tan pou nou li Labib paske konfinman an se yon okazyon Mèt la ofri nou pou nou rete nan konsekrasyon, pou nou li lapawòl. Li pasaj sa yo, epi Sentespri ap ouvè je w sou tout rema fen tan. Elohim beni nou tout.